konbit pote kole avèk de moun ki nan milye rekile yo, ki pa jwenn aksè avèk tout kesyon enfòmasyon, avèk tout kesyon materyèl. Nou vle pote kole pou nan batay kont kowonaviris la, pou nou kapab pote nou enfòmasyon, pote yon minimòm materyèl pou moun sa yo kapab yo menm yo soulaje avèk kesyon kowona k ap fè dega toupatou nan mond lan e ki rantre sou nou an Ayiti. Se ke li enpòtan pou de sitwayen konsekan, de sitwayen angaje antre nan batay sa a, paske nou konnen eta leta a, nou konnen eta sosyete a an jeneral, se ke lè nou se atis, nou se de moun laprès, nou se de pèsonalite, li enpòtan pou nou monte kòn nan batay la, pou nou kapab limite dega yo, paske maladi a deja la, fò nou antre nan batay la kòm sitwayen pou nou limite dega yo. E nou pa pou kont nou, nou gen de moun ki vle pote kole avèk nou, ni nan sektè prive, ni nan sektè piblik. Gen de moun ki kòmanse fè jès avèk nou, tankou Ministè Kilti ki kòmanse ba nou machin avèk de sanitizer, gan e pòtvwa pou nou ale nan tout rakwen pou nou pote nouvèl la. Semèn sa a, n ap kòmanse avèk depatman Lwès la, nou konnen ki se depatman ki gen plis moun ki touche, ki gen 10 moun annatandan ki konfime ki gen kowonaviris la. Nou pral kòmanse avèk depatman Lwès la, nou pral fè 3 zòn, n ap fè Kazal, n ap fè Kòniyan Kanbwa, n ap fè Tigwav, n ap pote nouvèl la kòm sansibilizasyon, n ap pote de materyèl minimòm ke sa nou jwenn, nou konnen atis yo pa gen anpil mwayen, se ke avèk minimòm ke nou genyen yo, n ap pote pawòl la epi n ap pote materyèl pou n kapab limite dega yo. Se sa k fè nou la jodi a la pou n lanse konbit kont kowonaviris la, konbit pou kwape kowonaviris la. Ki jan de materyèl nou prevwa pote bay moun sa yo konsa? Bon, annatandan nou genyen sanitizer, nou genyen gan, e nou genyen pòtvwa pou nou kapab fè sansibilizasyon. Se ke se materyèl sa yo nou genyen annatandan. E n ap tann lòt moun nan sektè prive, nan sektè piblik pou vin pote kole nan mouvman sa, paske mouvman sa e pa yon mouvman kote moun ap fè lajan, paske nou pa bezwen lajan nan men pèsòn. Nou bezwen materyèl pou nou pote ale avèk vwa nou, avèk sa nou genyen kòm prensip yo pou nou kapab transmèt moun yo pou nou evite katastwòf la rive an Ayiti. Batay ak kowonaviris la, li gon dimansyon kiltirèl ladan l ke medya yo pa souvan soulinye. Pa egzanp, nan nivo entènasyonal, lè n pran konfinman an li menm, nou konnen ke ripòs olandèz la, pa egzanp, yo pa nan konfinman. Paske premye minis olandè a te di, tenant compte de reyalite La Olann, tenant compte de ekspertiz ke La Olann dispoze, vo mye ke popilasyon an kontinye vake a okipasyon l nòmalman, yo òganize lye de distraksyon yo selon yon orè, e yo di, menm si moun yo atrape viris la, ke yo dispoze de yon dispozitif ki pou fè tès la fèt vit e ke tretman an vini. E lè sa a, sa ap bay posiblite pou ke kò imen an abitye a viris la e l devlope yon sistèm kont li. Sa se le chwa olandè ke anpil peyi pa swiv. Gen peyi sidès azyatik yo ki te fè lòt chwa e w ap wè menm si yo se vwazen la Grann Chin, yo gen trè pe de ka pa rapò a Lewòp pa egzanp. Donk dimansyon, m te kab di, antwopoloji medikal sa a, nou menm antank atis ayisyen, èske nou sifizamman reflechi sou li pou lè n ap kontribye a ripòs nasyonal la, etandone se atis nou ye, donk nou nan kilti, pou n eseye jwenn yon repons menm lè n ap pran pwopozisyon standa ke l'OMS veyikile yo, pou n ta eseye adapte ripòs ayisyèn nan a reyalite nou. M ap mande si nou sifizamman reflechi sou li. Pa egzanp, de distribisyon sanitizer, etsetera. Se de bagay estanda. Men m ap mande, antank atis, moun ki konn reyalite ayisyèn nan, si n chèche nan kilti nou, èske nou pa ka jwenn de bagay pi efikas? C'est une interrogation ki pou pèmèt moun yo efektivman bay repons a kowonaviris la, dotan pli ke nou dakò ke medsin konvansyonèl la, jan l òganize a Ayiti, pa dispoze de gwo mwayen, ni an tèm denfrastrikti, ni an tèm de konpetans, ki genyen, de kad, de finansman. Donk, m ap mande si repons nou an, nou pa ta dwe reflechi pou l gon ti kote orijinal. Mèsi. Bon, mwen, m ka di w, atis yo pa Leta, atis yo pa medsen, men nou konnen efektivman chak peyi dwe adapte yo avèk reyalite yo. E se poutèt sa nou menm kòm atis nou pa rete de bwa kwaze, n ap kritike. Nou lage kò n nan lari a avèk tout pwoteksyon n ap bay tèt nou pou n kapab sansibilize o maksimòm moun yo epi al jwenn yo, pale avèk yo, pote le minimòm ba yo pou yo kapab pran prekosyon yo, pou kapab pou n evite katastwòf, pou n evite de pèt imans. Ok. Wi, alò, mwen menm sa m te di toutalè a ke m ap reprann pou, se sitou sou règ minimal yo pou nou obsève pou kapab evite ke nou swa pran l oubyen transmèt maladi an ki vrèman son, ki trè volatil e trè fasil pou pran. Men m te vle toujou mete aksan sou medam yo ki sitou nan moman sa ankò plis k ap jere timoun yo paske yo pa al lekòl. Donk, se vrèman evite rasanbleman timoun a timoun paske timoun yo se de ajan ki kapab pran jèm nan nenpòt kote, men ki pa malad yo menm. Donk, yo se de pòtè sen. Li gen de trè ra ka kote timoun yo malad de maladi kowona a, depandaman de sistèm iminitè yo, ki jan l ye. Men an jeneral, yo plis konstate ke se moun ki nan twazyèm aj ki pran maladi an e ki mouri ladan l plis. Byenke lòt tranj, lòt franj sosyete a fè, gen moun ki mouri tou, men se la pik la ye, se nan granmoun yo, men timoun yo tou, se trè enpòtan ke nou fè de lòt aktivite avè yo pou kapab pèmèt ke yo rete nan espas ke nou menm n ap viv yo, pou yo pa plede mache, paske sa li trè danjre, ke yo kab bay moun li, men yo pa toujou malad avèk maladi kowonaviris la. Donk mwen menm se te sitou sou sa e sou règ ijyèn elemantè yo pou nou obsève. Se akolad pa ladan l, anbrasad pa ladan l, pa bay lanmen, lave men nou souvan, otan n ka fè l, epi rete lakay nou le plis posib. Le plis posib pa vle di, anfèt, jisteman, kesyon, nou pa itilize mo konfinman an, paske pa rapò a jan nou, e sosyete nou yo, sosyete nou an, Dadika aranje, nou pa ka toujou rete lakay nou nèt. E se poutèt sa m te wè dènyèman te gen yon nòt ki te soti pou te di ke yo ta pral entèdi ke lòt machann vini nan mache an, men moun ki ap vann manje, pwodui alimantè, kapab toujou la. Se paske kanmenm fòk nou alimante nou, kanmenm fòk nou manje, e se trè enpòtan, sitou nan moman kote yon pakèt lòt aktivite kanpe, donk li trè enpòtan. Donk se toujou sa, se lave men nou ak dlo pwòp ak savon, evidaman. Lanmen an pa ladan l, evite rasanble twòp, kole twòp sou twòp moun, eksetera. Paske ou pa konn kiyès ki genyen l, moun nan kapab pote jèm nan li menm, li pa malad, li se yon pòtè sen, epi li ba w lanmen, li ba w akolad oubyen li pale avèk ou twò pre e ou pran maladi an, ou menm ou malad. Donk nou konnen ke pito nou pran prekosyon o depa pou nou pa nan tèt chaje pita, paske li pa toujou evidan ke sistèm sanitè nou an kapab reponn a on mas de moun ki ta kab atrape maladi an pa rapò a mank de materyèl, mank de, m ta ka di, kote pou akeyi moun yo ki pou pèmèt ke yo retwouve lasante. Donk jiska prezan nou pa ka di ke la medsin tradisyonèl, medsin pa nou an jwenn on fason pou kenbe sa, men an atandan se bay kò nou tout sa nou bezwen ki kapab pèmèt ke sistèm iminitè nou fò, paske plis sistèm iminitè nou fò, se mwens nou kapab soufri de maladi sa oubyen mouri ladan. Donk se sa n ap evite, men se ale jwenn popilasyon an, se ale jwenn moun yo, atis yo ki gen langaj ki pou rive sou popilasyon an pi rapidman, paske y abitye fè sa. Donk se sa k fè nou pran inisyativ sa pou kapab pèmèt ke nou pale ak moun yo pou yo konprann prekosyon pa kapon.